Kòman nou ye? Kòman nou ye YouTube? Kòman nou ye Facebook, Instagram, tout kote n ap tande m nan? Se sèvitè nou, se bèl pwodwi. Se bèl pwodwi, mezanmi moun yo. M apèn sot travay la, so. Gen yon nouvèl ki tonbe, m pa ka pa di nou sa. M pa ka pran tan, m gentan plis okipe kò m nan son jis de bagay m oblije apèn sot travay. M tou lage nouvèl la ban nou, so imajine nou. E nou gon gran star, gon gran star, yon gran jwè, ou konprann? Yon gran jwè, yon gran basketballist, yon gran jwè basketball. E se yon nèg ki vrèman, vrèman enpòtan nan domèn basket la. E ki misye arive fè, misye arive fè yon aksidan, bon. E ke il arive, e akoz de aksidan sa tou, li pèdi lavi l, ki se vrèman tris. Ou konprann? Misye fè yon aksidan, misye fè yon aksidan elikoptè. Misye fè yon aksidan nan elikoptè li te ye avèk tout moun, avèk zanmi l, moun ki t avè l, ak staff li ki t avè l, e sa, so. Misye, m pa ka ban nou plis enfòmasyon ke sa, men se sa k vrèman tris la, m ap eseye ban nou li. Misye arive pèdi lavi l, m konnen, e nou pèdi yon bon grenn vrèman, bon. N ap reziye nou, bon. Si n bezwen plis enfòmasyon, nou ka moute sou tout rezo, e nou ka rive sou tout rezo, m kwè n ap jwenn plis enfòmasyon, men sa m ka ban nou, etanke se yon fanatik limyè, bon. M se fè sa. Bon, m swete tout fanatik li yo, m konnen Ayisyen m yo, m konnen se yon jwè nou renmen anpil, wi. E mwen m se yon jwè m renmen anpil. Apre Jordan, m se misye, bon. Anfen, antouka, m swete nou tout, m swete nou tout. Menm lè l mouri, se vre, men m konnen nou tout, tout fanatik li yo, pou nou menm, li pa mouri, l ap toujou sou kè nou. One love.